Nipe mapendo, mapendo ya Kikongo na unipe mapenzi kutoka kwa mama niwe huru, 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 huru. Haya, haya we, turuke, turuke, na haya, haya we, tupeperuke kama njiwa yaendaga, yamkutana mwenzake njiwa, mapendo ndani ya roho, oh, yatufanya tuwe huru, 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 huru. Enben, ok, cheri. Dakò, m ap tèks ou. Enben, ok, n ap pale. Dakò. Kèt! Se pa ti dam James lan? M al gentan nan baz gason pil fanm, bay gason, bay, m fè misye konnen menn. Ah, m pral di misye sa. Bèl sè m cheri. M panse ke n ap pale, n ap fè yon kominikasyon, w a di sa k ap pase, sa k p ap pase a tou mwen. Mwen soti nan sa m ye a tou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap tèks ou. Bon, m pa ka viv nan sistèm sa. Dakò, m ap tèks ou. Dakò. Hey, prima. Adio. Adio. Islande! Mami! Vini m pale w, m gon pawòl m pale avè w. Enben ok, ma. M ap peze Sara tou wi. Lòt jou sòti avè Sara, avè pitit vwazin nan. Ou di w al fè spò. W ale w pa janm retounen. Kisa w t ap regle konsa Islande? Manmi anyen serye, nou fin fè spò a, kounye a w konnen chak kote nou rive, ou konnen espò nou t ap fè, chak kote nou rive nou fè yon ti poze paske ou konnen m te malad la m pa t vle ap leve mache tout wikenn, m te fè yon ti poze nan wout la. An pou depi lè w ale a la, ou fè tout tan sa deyò nou pa janm retounen an? Anyen serye manmi, anyen serye, ou konnen m p ap ba w manti. Islande, kisa w t ap fè? Ou t ap repoze? E pa repoze a sa. E pa yon bann ti dlo la t ap pale menm a ti zanmi w la? Ou menm sa, m p ap janm sòti avè w. Ki ti blòdè sa? Ti blòdè tèt trase a, m pa konnen, ti blòdè a. Anben, e sòti m te sòti avè w ki fè w ka di sa, m p ap janm sòti avè w. Enben se pou m bay manman an verite. Mèsi. Men, se yon bagay m ap di w Islande. Si w sòti w al fè espò, ou pran Sara w al ansanm avè l. A pitit vwazin nan w ale. M panse lè w fini lakay ou pou ta rantre. W ale w pa janm retounen, sa sèlman Islande mwen pale w. Ou wè m leve w la, ou pa wè papa, sèl mwen menm ou wè. Mwen t papa, mwen t manman. Men sa sèlman Islande. Si w al nan lari a, w al kwaze a ti blòdè, ou wè ti blòdè sa yo pa fè lòt anyen. Toutotan yo poko konnen w, yo fè foli pou ou. Men lè yo vin konnen w, yo lage yon gwòs nan kò w epi yo vire do ale. Men sa sèlman Islande, m p ap okipe pitit de frè non, ou tande sa m di w? Apre sa m p ap pran sa nan men w ankò. Ou tande sa m di w? Anben, sa sèlman m ta swete sa. Ok, sa, apre jodi a m p ap janm sòti avè w ankò. W ap toujou rete jan w ye a, w ap toujou rete gwosè w ye a, m p ap janm al fè spò avè w. Wi, se pou m bay manman m laverite. Ou pa byen. Sa sèlman e sa m fin di, m p ap di sa ankò. Vire tounen manman m pral fè espò. Epi w gen bagay pa w w ap regle deyò a. Apre sa m p ap pran sa ankò. E paske m pale twò mou avè w. Kounye a m ap leve pou ou. Bon apre jodi koupe m bagay sa sèk. Afè ou gen ou si w gen yon moun k ap pale avè w mennen l vini pou m ka wè kiyès li ye. W ap kanpe nan lari pale avè ti bredjenn nan lari paske m konn moun sa yo menm yo pa fè anyen pou fanm. Sa byen, ok, l ap bay laverite. Daïna, te pati a ti zanmi w lan avan yè, poukisa w te tire konsa, sa w t ap fè konsa? Anyen non manmi, ou konnen nou t al fè espò, chak kote nou te rive nou fè yon ti poze. Humm, ou konnen tonton w dwòl anpil. Mwen se kay la m bezwen kite, mwen m pa vle viv avè l ankò. Ou konnen fò w veye anpil pou tonton w pa bat ou. Wi m ap veye wi. Men m bezwen kite kay la, m pa bezwen viv avè l ankò. Wi fòk nou kite kay la, n ap kite kay la cheri. Ebyen ok dakò manmi. Oh, James. Dana. Wi, ann pran tan leve, leve. Poukisa? Sa k pase w? Vin pale m, vin pale m, vin pale m. Vin pale m. Vin pale m, vin pale m, vin pale m, vin pale m. Non, non, vin pale m, vin kanpe devan m la. Vin kanpe devan m la, madmwazèl, vin kanpe devan m la, vin pale m, pale m, pale m, pale m. Non, vin pale nou, vin pale m, m di w vin pale w ap di m ou pa ka chita, vin pale w. Oh oh. Sa k pase w menm, di m non. Anyen. Anyen? Ou gen rezon vre sa k fè ou pa ka ret nan kay la ansanm avè m nan pandan depi lè ke m te wè w avèk ti zanmi w nan deyò a, m te wè w te pran pa avèk ti zanmi w nan m konnen ou pa janm ka ret ansanm avèk mwen. Kibò? Wi, m te wè w nan plas la avan yè. Ou te wè m nan plas la avèk ti zanmi m nan? Wi, m te wè w nan plas la avèk ti zanmi m nan avan yè. E sa k fè ke ou pa ka ret nan kay la ansanm avèk mwen la. E ou madmwazèl, di m sa k pase madmwazèl la. James, Daïna pa nan anyen. Li pa nan anyen? Non. Anben sa k pase poukisa l ap soti nan kay la? Jis li deside li pa vle rete ansanm avèk ou ankò. N ap sòti nan kay la. Wè ou menm ou se yon sitirèz ou ye ou menm. Sa k fè se yon sitirèz ou konn tout sa k ap pase manzèl ou pa janm di m anyen. Sa k ap pase m konsa? Sa k ap pase w? Kisa k ap pase m? Ou pa konn sa k ap pase w? Ou pa konn sa k ap pase w? Ou pa konn sa k ap pase w? M pa vle k ap pase m. Ou pa konn sa k ap ou gade madmwazèl m ap di w yon bagay wè. Ou pa soti nan kay la la tande sa m di w? Ou pa soti nan kay la. Pa fè m pa soti. Ou pa soti nan kay la m di w. Fè m pa soti. Di w sa fè w pa soti nan kay la? Petèt ke lè papa w t ap soti, sa papa w te di w devan m, sa papa w te di w, papa w te e nan menm papa w te kite w. Manman fè m pa soti. Ah bon m di w pa soti nan kay la. Di w sa fè l pa soti petèt ou menm se yon sitirèz ou ye. Ou plis ke sitirèz pase manzèl. Petèt depi lè manzèl te m te wè l sou plas avèk ti zanmi l nan m te konnen pa t ap fè yon bon timoun. Non James m pa sitirèz. Ou pa sitirèz? Jis se yon pitit fi m genyen. Yon pitit fi w genyen, donk li ka fè sa l vle, pa vre? Mwen m pa ka di anyen, pa vre? Daïna pa nan anyen. Li pa nan anyen? Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou mèt soti. Ou mèt soti la, ou mèt soti. Ou mèt soti. Jis kite l pa ba l pwoblèm. Ou mèt soti. Dous, dous, dous. M p ap fè w anyen non, m pito ale pito. Jis kite l pa ba l pwoblèm, James. Yo frè, sa w panse menn si nou te rele ti medam yo vin te kote nou te jwe a frè? Ti mennaj ou a menn avèk zanmi l lan, sa w panse si nou rele pou yo vin kote nou la menn? Pandan nou chita bò lakay la frè epi nou ka fè yon ti tchip avè yo, sa w panse? Yo, bèl ide menn, bèl ide. Sa n ap fè menn? Si nou rele yo la, se nou menm bò lakay la la frè. Konnen w de grenn byè avè w menn, men sa n ap fè menn? Bon dire sa menn, pa gen gaz menn nan machin nan la menn. M pa kwè nou ka pran la. Pito nou rele yo, n ap Ebyen rele l frè, fè avè l la rele l menn. Alo. Alo bebe. Sa k ap fèt? Sa k gen, ou ka fè nou vizit bò lakay la la, nou chita bò lakay la la. Ah, ou konnen m p ap sòti pou kont mwen, m ap rele ti zanmi m nan pou m mande si l ap ka vini. Anben ok, m ap fin rele l epitou m ap ba w repons. Vini men. Dakò frè. M ap tann ou. Alo? Wi, alo madanm. Oh, gon zen pou w la a pitit. Ki zen sa pitit? Ti mesye rele m yo di y ap byen pase la a pitit, pou n ka al jwenn yo. Èske w ap vini? Oh, tèt chaje, enben m ap rive kote w talè. M prale tou. E, tonton w lan p ap ba w pwoblèm pitit, m pa vle pou l ban m pwoblèm non. M pral rele ti zanmi an m ap di l m ap vini. Dakò. Bon m di manmi cheri, ti zanmi m nan wi ki rele m la li di pou m al kote l, m pral kote l. Ou pa janm pa non ti zanmi ki rele w pou di ou pral kote l. Epi lè konsa, se pati ou pati byen lwen. Mwen avè ti zanmi sa, nou genlè gon bagay n ap mennen deyò a wi. Mwen ka pale kot ti zanmi an. Mwen serye non. Anben sa sèlman, ou mèt ale wi, ou mèt ale a sèlman. Bon m pa bezwen di anyen, mwen k konn sa m ap fè. Mwen ou pa kite l ale. Paske w pran dwa w nèt, paske w wè ou pi gran nan kay la la, ou pran dwa w vire tounen, si w sòti w ap sòti, vire tounen w ap sòti. M konn kisa w ap mennen deyò a. Anben ok manmi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt di. M ap vini manmi. Kote w prale la manmi? M pral kote yon zanmi. Ou pral kote? M pale nan telefòn nan, lè sa a di w, m tande tout sa l ap di, m tande tout pawòl l ap pale andan. Ou wè sa k fè m di w ou plis ke sitirèz ke li menm, ou konn sa w ap bat di l santi ankò, ou di l wi. Non James, mwen pa sitirèz. Li pa sitirèz? Non. Anben ok. Ou pa sitirèz, anben mwen m ale mwen pa gen pwoblèm. Sa k ap fèt la, Anfòm, ou pa anfòm menm? Pa menm nan, pa. Sa w konnen pi tou la menm. On te fwa, pandan m ap pase bò plas la, epi m wè ti nyès w ap fè espò avèk zanmi l yo. Epi m wè de twa blòdè, nèg sa yo, mafya yo, yo konsa. M pa di w sa pral fè bri non, pral fè dyèl non. Men, gen yon fason pou w pale avèk timoun nan pou l konprann ou, lè kè l kontan, lè kè w kontan, ou pale ansanm avè l, l ap tande w plis. Konsa m ta renmen pou ta rele l, pou ta pale ansanm avèk li, epi pou pa gen pyès bri, konsa nou la non. Non, m pa pral fè bri, m pa pral fè bri. Men sou plas la anlè a ou te wè l? Men sou plas la m te wè l. Aprè sa menm, sa k cho menm, m pa tande w menm. Ah, tout bagay anfòm menm, tout bagay anfòm menm. M ap wè kouman w ap jere sa menm, pa gen pwoblèm. Sa k cho, sa k cho, di m non, di m non. Nou la, nou la menm. Ou konnen nèg ap pase mizè menm. Konnen, epi nou pase mizè ke n ap viv. Pa gen pwoblèm, zanmi pa m, konsa m ap wè kouman m jere sa menm. Ou konn kote, konn tout bagay. Ok, ok. Anben zanmi pa m, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se sa te ye, nou la, pa gen pwoblèm. Pa fè dyèl non. Non, non, non. A bèl. Tèlman sot pran bati talè. Poukisa? sa k ap fèt menm? Apa tout kote fò m pa tande w, m pa wè w, kòman? Ou bliye m, si m egziste, men ou konnen w ap soufri plis a tout bagay sa, wi. E pa sa non, ou konnen akòz de tonton m nan, tonton m nan ban m anpil pwoblèm. Misye dwòl menm, poukisa misye oblije diferan konsa? Misye ap pase timoun, misye ap pase renmen tounen menm. Poukisa misye ap fè tout bagay tèt cho sa yo? Bon talè a la li sitèlman sakaje m anfen. Waw. Kisa m ta fè nan ka sa? Kisa w deside? Bon, se mwen just pa pran tan non, but ou konnen mwen renmen w. Just lè w vle a ou ban m yon desizyon pou m fè paske ou pa ka ret ap viv anndan yon ka tonton, tonton tout tan. Ou vle chwazi met tèt ou klè men, chwazi yon lòt vi men. An wi m ap fè sa, e pa sa menm, sa w regle menm? Ah, ou konnen, nou la poze, n ap travay, n ap met may. Ah, ok. Konnen lekòl la ankò ap bay pwoblèm, nèg fatige, bagay. Ok, pa manti. Apre sa, tout bagay ok, e fanmi w yo, kòman tout bagay menm, tout moun ok? Wi, tout moun anfòm, manmi anfòm. Dakò, di m mande pou yo, anpil respè. Lavi pa vle sòti? Non cheri, ou konnen bò lakay la m met ansanm avèk gran frè m nan, nou jis pouse la, n ap viv, ou konnen nou te, manman nou te ba nou yon ti 100 goud la pou nou toujou, nou oblije ap bon ti byen avè l. Mezanmi, se kot manman nou ye toujou? Oh, ou konnen cheri, nou lakay manman nou toujou, men jis sa pa anpeche nou renmen non. Lè w chache renmen an sou kot paran w, kisa w pral di tifi a demen? Ay. Non, jis ou konnen nou pran n ap travay, n ap travay avan, nou pa ka fè bagay yo alòlò, ou konprann? Ok. Retire linèt la pou mwen Joe, paske depi lè m te wè w la, m pa t gade w byen. Wè sa kòman w ye. Anfòm wi. Ou pa gen ti mennaj, ou pa gen lòt moun? Non cheri, m pa gen anyen non. Ou si sa? Bon ti bout non cheri. Ou si sa? Wi. Ou menm sèlman cheri. Jan nèg Sendomeng bay manti. Non cheri, depi m di w mwen, m kwè nan mwen, m bay sa. Ki nèg Sendomeng sa freo? Sa l ap di m nan? Sa pa egziste bro nan. M pa kwè sa non. Ay nèg Sendomeng bay manti anpil. Depi Sa pou bay manti ap bay manti. E pa vre sista? Claro. Nou gen dwa fin renmen avè w la aprè sa demen si Dye vle nou vin pran pwoblèm. Tankou bèl ti madanm sa m gen m pral kite pou lòt nèg la. Manti pa gen anyen k ap fèt. Sa m pa t ka fè sa. M ta di sa paske manman m deja di konsa. Lè m te fè sot fè spò a, ti sè m nan di konsa e non pil baz ti mesye m te ye, manman m di nou konsa. Lè l pa vle nèg tèt bese pou nou, bay sa yo, ta swete leve pou pa wont. Cheri, e pa nèg tèt bese a k ap fè bagay la, cheri, se jis se kè k ap fè l, ou konprann? Se nan kè nou renmen w, nou pa gen yon afè pou nou. Depi nou renmen w cheri, n ap fè l, ok. Bon, m ta renmen w kòl madanm li vin a bagay apresye. An mwen m pap tèlman bwè non. Kèt! M bliye telefòn mwen mesye. Chet! Talè. Ah! Kèt, m gentan rive twò lwen. M bay telefòn nan vag. Sa m pral deyò, bon m ale pou mwen si m a gentan rive. Solèy la cho. M pa gen anyen nan tèt mwen, m pa gen mouchwa, m pa gen kepi. Ooh! Bon, talè, sa m wè la? M genlè pa, talè, m genlè pa wè byen. Bon, m avanse pi pre mwen pou m wè. Talè. Je m genlè pa bon. Sa m wè la ankò la? E pa vre. Sa m genlè pa wè. Bon, talè. Ou kwè e solèy la k fè m ta. E pa ti nèg James lan m wè la ankò avè demwazèl sa? Jan James tchak, epi se avè demwazèl sa ti dam nyès James lan pran pa? Hee, li deja gate. Li pa bon non jan demwazèl sa sou yon move plan, l ap gate ti nyès James lan. Bagay sa fò m di James. E pa vre, nan ke jou m wè yo m retounen wè yo la ankò. Gade, gade mesye, gade chita yo, demwazèl sa jan m konnen se yon vèmin, se yon pa bon. Bon, James pèdi ti nyès li a. Tèt chaje. Heheh! E pa vre. Gade, bon, fò m di James sa. Alò m prale, cheri. Ah, w ale cheri. Ebyen, nou pral mete w nan wout la. Wi, nou prale. N ap mete w pi devan la.